Oh. Sa k ap fèt, brother? Jan Jera, kòman w ye la? La wi. Silvouplè, madanm ou pa la? Madanm ou pa la non, sa pase? Madanm ou gen yon mwa depi l dwe m kòb mwen, li pa vle peye. E l ban m randevou, li di m l ap la. Wi, li dwe m. Li dwe m. Ou jan m ap travay di, man? Enben, ou gentan wè se peye l p ap peye m kòb la, Jera. Ou serye, man? Wi, wi. Epi jodi a l ap ban mwen li, e li k ban m randevou la. Antouka, madanm mwen pa la, man. M ap bay madanm mwen mesaj la pou mwen. M pa konprann bagay sa. M konnen se moun di nou ye. Ou gen dwa pou wè. Wè, wè, wè jan Jera fèmen pòt la nan vizaj mwen. Ras moun sa yo se ras moun ki di anpil wi. Ou gen pou wè madanm li la, li pa vle. M konn sa m ap fè. M ap retounen frape ankò. What I mean? Ou konn ki nouvèl w ap bay madanm ou pou mwen? Sa k pase? Ki nouvèl ankò? Si madanm ou konsa, nèg m te mennen ba li nan otèl la. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Madanm mwen wi. Wi. Hein? Wi. M pral touye manman kaka. M konnen w te di l pa t la, Jera. N ap fout peye m lajan m tou. Gèt manman w.